Se nan yon anbyans fèt ak kè kontan, premye prestasyon mizikal Fondasyon J'aime Haïti te fèt. Ak anpil fyète, benefisyè pwogram sa ki rele Jenerasyon Mizikal Ayiti te montre fanmi yo sa yo te aprann pandan yon lane. Lape travay nan rebwazman. Fondasyon an bay kou sòlfèj ak pyano pou timoun ki soti nan katye pòv yo. Kou yo gratis e paran yo gen anpil rekonesans pou aktivite sa. Se yon chans pou nou, pou nou wè nou gen yon inisyativ konsa ki pèmèt nou fè timoun yo evolye. Donk, nou kapab ankouraje yon parèy choz. Donk, nou di tout moun ki te eseye pran inisyativ sa a, mèsi, paske se ra an Ayiti ke ou jwenn yo ede timoun yo evolye, yo bay yon sètèn oryantasyon de la sòt. Pwogram sa a vin konplete edikasyon timoun yo ap resevwa nan lekòl yo ki pa bay kou mizik. Manman Christy se yonn nan moun ki lè l tande inisyativ la, fè demach pou pitit li rive patisipe. J'étais première veuve, j'ai réussi quand même. Depi jen 2007, plis pase 30 timoun vini nan kou chak samdi a 9 è tapan pou rive midi nan lekòl Foyer de la Charité ki nan Kanapevè. Timoun 7 an pou rive 13 lane aprann li nòt epi jwe pyano. Aktyèlman, lekòl la gen 5 pyano e gen de lè timoun yo konn ale lakay yo avèk yo pou fè pratik. Men genyen kèk ti pwoblèm teknik ki pou rezoud. Pandan 1 an, timoun yo fè anpil pwogrè. Pou ti tan sa a yo gentan fè a, yo gentan bay anpil bagay ke yo trè avanse menm, m ta di, paske espas 1 an, si n ta pran n yon fwa pa semèn, sa ap ban nou sèlman mwens ke 2 mwa, anviwon 2 mwa. Kibòd sa yo ke n ap itilize a, yo pa ap pou fè vrèman vre pou travay avèk timoun yo, paske gen yon bann touch ki pa mache ladan yo, e youn nan bagay ke n t ap montre nan pi devan, nan tan k pase yo, si timoun yo vini, m ap eksplike yo sa k rele lakò pafè, m ap eksplike yo, depi m ta peze 3 touch oubyen 4 touch sou kibòd la, kibòd la friz, ou pa tande okenn son. Kounye a, se sèl pwojè sa a ki egziste nan Pòtoprens ki ap aprann timoun yo jwe enstriman gratis ti cheri. Lane pase, fondasyon an te rive tabli yon patenarya ak Fon Parennaj Nasyonal epi Yele Ayiti ki pèmèt timoun yo vini regilyèman. Pou direktè a, bi pwojè a se. Trè souvan, yo neglije aktivite ekstraskolè. Ò, timoun nan se aktivite ekstraskolè lan ki pou fè li dekouvri des talents cachés ke li te gen lakay li. E se ensi ke avèk le peu de moyens ke nou te genyen, nou te di an nou lanse yon pwojè pilòt pou montre ke menm lòske mwayen yo pa anpil, men avèk volonte, detèminasyon nou kapab reyalize des actions positives. Rive okipe timoun yo lè yo pa ale lekòl, se yon defi pwogram nan deja leve. Bon, tankou lè samdi, m te konn chita, m pa konn anyen m ap fè, m konn al fè vagabon, al jwe boul, flannen. Men pandan m vin jwenn kou mizik la, manman m enterese, tout moun lakay mwen enterese. Kounye a lè samdi m vin santi m yon ti jan m pa al fè vagabon ankò, m toujou vin la. Lè m konn vin nan kou a, mèt la konn ap montre m jwe pyano, m pa t konn li, kounye a mèt la konn montre m konn li. M konn ap fè yon ti jwe, apre sa, m konn jwe. Apre sa, mèt la konn ap ban m fè ti egzèsis m ka fè l. Quand je joue la musique, ça me rend heureuse. Pou kounye a, fondasyon an pa ka akeyi lòt timoun. Mwayen finansye pou louvri yon lòt klas, fwa sa a pou debitan yo.